sa m ta pral di w sa la. M fè yon ti pale avè w avan. Pale a mawon monchè. Bebe, ou konnen se mwen k ap travay depi kèk mwa. Ya, m konn sa. E ou pèdi djòb ou, ou p ap travay ankò. Se vre lè w t ap travay ou te ede m anpil. E m pa gen pwoblèm, m ap travay, m ap peye kay, m ap fè tout bagay. Gon grenn bagay m vle w fè pou mwen, cheri. Kisa l ye, bebe? M vle w kenbe pwomès ou anvè mwen menm. Cheri, m di w sa deja, bebe. Aprè ou menm, m pa bezwen lòt fanm ankò. Wi, m konn sa. M pa bezwen lòt moun aprè w. Ok cheri, lè travay mwen rive, m bezwen al travay pou m ka gentan vini. Ou konnen m ap vini demen maten. Ou konn sa. Ok cheri. M vle w fè pridan nan kay la. Pòt la mèt ta frape, pa ouvri l. Ok, m pa tande vwa w cheri, m pa ouvri l. Ok papi cheri, ok cheri. Cheri, pridan wi bebe. Wi. Nenpòt nèg ki gade w nan lari a, w ap di sa, w ap di mari m jalou. Epi pare bag la nan men w pou w wè l tou. Ay bebe. Ah cheri, ou konnen m jalou bebe. Ciao. Cheri mwen deja ap vin pi gwo wi bebe. Enben w konnen, enben w konnen. Mari m ban m sèvis. Ou gen bagay nan men w tou. Ciao babe. Ciao bebe, ok cheri. M pa konprann madanm mwen menm non. Hein? M pa konprann madanm mwen menm. Paske m p ap travay la, li pran m pou timoun piti, rete nan kay la, pa fè sesi, pa fè sela. Si pòt frape, pa parèt. Paske m p ap travay. Paske m p ap travay. Men lòt ti manzè a la, li menm l ap travay, li nan pi gwo djòb. Ban m rele l. A kounya m ap panse avè w la, m di ban m rele w la. Ah cheri, m sot travay la, m fatige, m nan kay la pou kont mwen la, ou konnen cheri. Anhan. Men vin jwenn mari w bebe. Ya m ap tann ou nan. Dakò cheri. Ya, je t'aime. Ya. Yon manzè k nan pi gwo djòb, k ap pase m lòd. Nan pou madanm mwen sòti l ap pase m lòd. Ou vin ranse m deja kite l pou manzè li menm. Oh, chérie, sa se bon bebe. Kijan w ye la? Trè byen, chérie. Sa w fè la? Ah, m ap fè ti mizik la, chérie, m t ap rete non. Bon, dat sa bebe. M t ap sede rele w, e sa k Non, m te nan douch la, chérie, sa fè m pa t tande si telefòn nan t ap sone. Bon, w te konnen nou te gen pou nou te wè jodi a? Wi, chérie, ou bèl, bebe. Sa w konn bèl konsa menm? M pa dakò. Kilè m mèt montre w? Ou te konsa tout tan. Santi bon, cheri, ale montre w santi bon. Ou konnen kòman bagay yo ye, sa n ap travay. Cheri, m t ap tann ou, cheri. Pa wè mwen? Wi. Èske w pral jwenn la? Oh, cheri, bon, m dwe mwen k ap viv pou kò m depi swa m la, cheri. Cheri. Bebe! Oh, sa w ap fè nan douch la toujou? Cheri, m fini. M t ap lave men m. Lè travay ou deja rive, cheri. W ap anreta wi, bebe. Cheri, men m ap sòti. Ok, mon amour. Pa fè anyen kite la pou m ale. Bebe, m gentan fin prepare m pou m ale lè travay mwen rive. Ah cheri, fon ti bagay kite pou m Ah cheri. M pa fè jounen la, ou konnen m pa fò nan fè manje mwen. Bebe, m te la avè w, m gen manje nan frijidè, w ka pran manje nan frijidè a pou manje. Fon ti ze m anvi manje, fon ti ze kite pou m wa bannann cheri. Cheri, poukisa w ap fè kòlè sa? Non bebe, m pa fè kòlè. Fè sa pou mwen, w ap gentan fini, dakò bebe? Li di m li grangou, fòk mwen fè yon bagay pou li avan m ale. M oblije fè l. Fòk mwen fè l. M renmen l. M pa vle kite l soufri. M prefere an reta nan travay mwen pou m fè l pou li. Pase gen yon pwovèb ki di, sa w pa ka fè pou mari w, yon lòt fi ap fè l pou li. Mwen renmen l, mwen jalou pou li, m pa vle pou lòt fi fè l pou li. Bebe. Cheri, kòman w ye? Anfòm chouchou. manje. M ta sinon wi cheri, ban m pran ti manje m pou nou ap vin la, pou nou manje ansanm. Ban m pran chèz pou ou cheri. Kòmsi w konn fè manje la. Oh, koute mwen cheri, 10 sou 10 cheri. Gade 0 sou 10 wi cheri. Cheri, sa pa ze 3 etaj anba boule nan mete anba tande a pa kuit cheri, a bon ba ou manje la cheri. Oh well, ba l goute pou mwen. Bon kote m pral chita la cheri? Non, m gen chèz cheri. M gen chèz sa m te mete nan chanm nan. Anben, m mèt fon ti chita? Chita, chita la baby. Ah, goute m wè. Goute pou wè sa w di. Kòman w bay mawon cheri? Pa bon ba w ap manje la? Humm, li gou cheri. An w ap pran gou magi a apa, w ap pran gou sèl la apa, w ap pran tout gou la apa cheri. Anben, jou m malad la ou ka fè yon ti manje pou mwen? Cheri, malad kounya w ap wè jan m ap trete w. Ah. M gon mari nan menm vre mesye. Ah manmi. Bon cheri, kòman te pase jounen an menm? Ah byen cheri, ou konnen, m nan lespri m sèlman. Ou pa manje cheri? Non, e pou m te plis fè li cheri, m pa vrèman. M te gentan manje cheri. Mèsi bebe. Ou konnen w ap vini li cheri. M pa ka pa fè manje a kite pou ou. M renmen sa bebe. Paske m pa vle aprè pou m al nan fè manje, ou konnen m pral fatige talè. Ok cheri, m bezwen pale de seri de bagay avè w jodi a. Pale, pale a mawon cheri. Bon cheri m nan bon djòb map touche byen. Sa ki pa rive? Kidonk, m bezwen ke n al viv ansanm. Sa w panse? Yon bèl ide chouchou. Men cheri ou konnen ke fò n al chèche kay tou oubyen menm kote w ye a ou byen? M pa gen pwoblèm, dayè m ap viv pou kont mwen, m pa gen moun m ap voye kòb Ayiti, m se m pou kont mwen, imajine m pa konn nan kisa m ap depanse kòb mwen, m jis bezwen w nan vi m pou nou ka ret ansanm. Bon wi cheri li lojik kòm w ap travay, si w ap travay pito mwen menm tou m ap travay, si nou met tèt nou ansanm n ap plis avanse. Wi, dayè nou ka fè biznis tou paske biznis mache isit lan. Ya e ki biznis ou nou ansanm cheri petèt nou ka konn m pa konnen bèl rad bèl jeans bèl mayo tout sa se nap fon shop ki fre isi a nap fon shop epi nap mete yon studio de beauté sa w panse? Ah lap vrèman enpòtan paske m konnen ki ti mesye ki Emmanuel, Zo, nèg sa yo nèg ki renmen abiye yo ye ou konprann sa m di w la. Kòm ou gentan gen ide a mwen map travay ou menm wap ret nan biznis lan sa w panse? Bon wi cheri map jere biznis lan bon genlè map oblije Depi nan viv lan map kite travay mwen epi tou pou m ka jere biznis lan paske fòk nou nou pa ka pral met yon moun ke nou pa fè konfyans nan biznis lan pou pa. Aprè sa cheri nou pral marye nou fè 2 timoun. Sa w panse? Bebe, lè travay ou rive ou pa degaje w pou ale cheri? Bebe m gentan fin prepare m ale. M pa santi m twò byen m pat menm te ka al travay fòse map fòse al travay. Paske m pa santi m byen menm, m pa anfòm ditou. Men cheri ou konnen si w pral travay jodi a, ou ka revoke w bebe, ou oblije fè sakrifis lan pou w ale. Cheri pou se poutèt sa m prale, koz si yo kanpe m nan travay la mwen m pap travay, se mwen k fè tout bagay. Se sa k fè m oblije prale, men m pa santi m byen menm cheri, m garanti w la se paske m konnen fen mwa nou gen bil nou pral peye ki fè m ap oblije ale paske m gentan pèdi nenpòt 3 jou nan travay moun yo. Men cheri men sa w ap fè, si w ta santi w mal w ap rele m epitou mwen menm m ap vin chèche w nan travay ou a si tout fwa ou pa ta santi w byen. Ebyen ok pa gen pwoblèm bebe m prale. Degaje w ale cheri. M ap rele w depi m pa byen m ap rele w pou w ka vin chèche m paske m pa santi m anfòm ditou. Kè m ap dechire cheri paske w pa santi w byen. Ale epitou w ap fè m konnen sa k pase dakò. Wi pa gen pwoblèm m prale. Dakò cheri pridan wi. Dakò cheri pridan w ale menm kote tande whatever. Moun ki frape nan pòt la. Toutan se pa mwen menm ki rele w nan telefòn pou m di w pou vin chèche m, pa sòti. Epi dayè m gen kle. M ap antre pou kò m, m ap sòti. Pa ouvè pòt la, pa sòti, m pa ba w fè anyen. Apre de kabann m ba w. Ah bon ok cheri, pa gen pwoblèm. Ou konnen mwen menm depi w pa la e nan telefòn mwen rete m ap gad video sou youtube. Ebyen ok pa gen pwoblèm cheri, m prale. M ap rele w. Depi m pa byen, m ap vini. Ah bon ok cheri, ale non baby. Dakò. Dakò manmi. Pridan. Dakò manmi. Kiyès sa? Oh. Bebe. Ah ok chérie. Ya, m te kouche bebe, men m ap vin ouvè pou ou. Ya, m ap vin ouvè bebe, m ap vin. Wi chérie. Ya, dakò. Bebe. Mon amour. W ap dòmi chéri? M ap dòmi chérie. Sa se non. M te kouche chérie. Gad, ou fè tout tan w nan YouTube w ap gad videyo. Ah, m t ap gad yon ti videyo la Jeff 3 te lage, m te oblije t ap gade l la. Ti patnè sa fè bèl ti videyo wi. Misye toujou ap lage bon ti bagay ki gen egzanp ladan. Ah, m pap ba w manti la, m gade bagay misye, m prèske fou wi cheri. Monchè, kounya mwen w ap gade l. Lè m ta vle wè la cheri. Waw, madanm mwen toujou santi bon mesye, sa mwen renmen avèw la cheri. Cheri, konn pa dim sa Victoria Secret w achte la non. Yes baby. Mwen renmen sant sa yo. Waw! Cheri, mwen dwe wè yon ti vire sa ou sa anndan moun nan tou cheri. Non, non cheri. M pa renmen lè wè konsa. Cheri, Letènèl sove m. Bon cheri, kòman ou te twouve sa nou sot fè a la a? Waw cheri, jodi a resi pi dous ke tout lòt jou yo bebe. Se te kòmsi se te premye fwa manmi. Bon cheri, kisa w deside? Ou deside rete la oubyen? E wi cheri, m deside al viv ansanm avèk ou men ki kote ou vize nou te ka ale viv, rete an fèmen yon lòt pi gwo apatman cheri paske la twò piti, m pa ka fè w vin jwenn mwen la cheri. Bon, pa m nan piti tou, bon nou pral viv Las Condes oubyen? Bon wi, nou gen bèl apatman Las Condes. Wi, m panse sa se yon bèl zòn, se yon bèl ide cheri. M te gentan mete chache deja. E vre? Wi. Sa ou di w menm? Bon, n ap tann boo. Ah bon ok, pran kanmenm pita rele moun nan cheri epi. Oh si m jwenn li la, m pral viv nan bra madanm mwen. Kounya cheri m pral leve dèyè dòmi dèyè do pa yon bagay. Ap rele w nan telefòn pou ap vin jwenn mari w. Chak swa w fè m ap mal dòmi, ap pede rele w konsa avè w. Cheri gon fredi isi a e mwen k pou di w lè w pa dòmi avè m kòman m santi m. Aprè sa cheri, ki n ap toujou met biznis lan sa w panse? Wi cheri biznis la ap toujou fèt. Bon cheri ou te pale tout bagay ansanm avè m deja. Oh. Ou santi w byen avè m cheri? Anpil bebe. M vrèman santi m byen. Se premye fwa m retwouve m nan po m nan yon lanmou konsa. Ebyen ou panse ke tout bagay konkli, nou pral ret ansanm, nou pral ouvè biznis nou ansanm epi n ap kòmanse travay. Wi cheri, tout bagay fin konkli. Depi moun nan rele w pli ta, just di l ok, epi w a fè m konnen sa k tonbe epi tou pou apatman. Ou konnen m renmen w anpil bebe. Oh cheri, ou pa ta imajine jan m santi m byen nan bra w, jan m renmen w. Bon, m gen mari m pou mwen sèl ou kounya. Depi premye jou a bebe. Oh, m santi m byen cheri, m santi m renmen w. Wè cheri, si m te prezidan m t ap kondane w nan yon prizon pou renmen m, pou pase tout vi w bò kote m. Ah, pa bon. Ouf. Ah. Ah. Yon machin tou. Wi cheri, se vrèman enpòtan. Cheri, kiyès sa? Cheri non, se yon ex mwen cheri. Kiyès sa? Se yon ex mwen li ye cheri, se yon ex mwen. Non! Sa w fè la? Sa w fè la? Kiyès sa? Cheri, se yon ex mwen. Cheri, ou mèt ret la mwen vin pale avè w. Nale, nale, soti, soti. Mwen met rad sou mwen m pral lakay mwen. Non cheri, se kle a sou mwen cheri. Non, e la. Tandiske ou te gen fanm ou. Non cheri, se yon ex mwen cheri, se kle kay la l pote mwen cheri. Li va vini, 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 vini. Wè tout pwojè ke m pran sa l ye pou ou. Vini cheri, vini cheri, ou mèt rete la baby m ap vini. Se ex mwen cheri, se kle kay la l Ex ou, sa l vle di non. Se kle kay la l te pote mwen, m ap vini cheri, tande m ap vini cheri. Kiyès fanm sa? Kiyès fanm sa? Pou sa m fè pou ou? Kisa m fè w? Kiyès Whatever solution, tout sa fait pas mon.